Monde des Héros. Monde des Héros se platfòm oubyen se gwoup menm ki genyen, oubyen sèl gwoup ki genyen isit nan Brezil. Se sèl gwoup kote ke yon bann jèn ki gen talan, yon bann jèn ki vrèman motive, dakò mete tèt ansanm pou ke nou kreye yon gwoup pou n travay nan plizyè domèn. Tankou kilti avèk antreprenarya, ki se yon pati n kapab di biznis, paske nou kwè ke se sèl mwayen ke nou kapab rive konbat lapovrete, paske se sa ke nou vrèman rayi, nou kwè ki fè sosyete a mal, se lapovrete. E aktyèlman la, nou avèk yon zanmi ki se yon Brezilyen. E non pa mwen se Ange Eddy, direktè Monde des Héros. E nou avèk ankò yon Brezilyen, yon zanmi ki dakò e antre, entegre nou. Zanmi pa m, nou salye w e prezante w avèk nou. Ok. Olá, tout moun. Mwen rele Rafael. Mwen se yon Brezilyen. Mwen grandi nan peyi Brezil. Mwen poko soti Brezil pou konnen lòt peyi. Men, kòman nou gen, mwen gen anpil zanmi ayisyen la. Mwen se yon moun ki gen kuryozite. Mwen kòmanse poze kesyon. Kijan mwen ka di sa nan lang ou pale, an kreyòl? Ebyen, menm si mwen bliye, mwen poze kesyon ankò jiska mwen sonje, mwen vin aprann vokabilè, kijan pou mwen eksprime, pou mwen eksplike sa mwen vle di. Epi mwen kòmanse pale, abitye avèk lang kreyòl. Jodi a, mwen kwè mwen kapab pou pale kreyòl. Ok, ok, Raphaël. Èske ou di ke ou aprann pale kreyòl? Kòman ou te fè premye eksperyans ou avèk kreyòl? Kiyès ki te montre w? Kòman ou te arive entegre w pou te di ke ou vle pale kreyòl? Premye eksperyans, sa te se yon zanmi ayisyen, li zanmi mwen jiska jodi a. Ebyen, mwen poze kesyon, kijan mwen ka di an kreyòl, kijan ou rele sa? Ebyen, mwen te di l sa an pòtigè. Como eu digo em crioulo? Qual é o nome disso? Ebyen, li te di, kijan rele sa? Ebyen, depi ou aprann pou poze kesyon kijan ou rele sa, ou gen endependans pou poze kesyon tout sa ou poko konnen. Ebyen, konsa mwen vin kòmanse pou aprann. Egzanp, ou gen yon chemiz, nou di sa an pòtigè, camisa. Pòtigè sanble, sa se similar. Anpil pawòl. Ebyen, li di m konsa, sa se chemiz. Ebyen, menm si mwen bliye, si mwen vle di sa ankò, mwen bliye, mwen di, ah, mwen bliye kijan rele sa, kijan rele sa. Ebyen, li di, chemiz ankò. Dezyèm fwa, twazyèm fwa, jiska mwen pa bliye ankò. Ou tande? Sa vle di ke la, ou poze kesyon, poze kesyon, chak fwa ou bliye, ou mande ankò, jiskaske ou vin adapte w, rive memorize chak chòz, chak bagay. E lòt bagay, mwen itilize sa w ap aprann mwen. Paske, avèk pratik, sa ap rete nan sèvo w. Ok, se vrèman enteresan. Ok, e an palan de lang lan, èske pa gen lòt eksperyans ke ou fè avèk Ayisyen, sitou Ayisyèn nou yo? Ah, manje manje ayisyen twò bon, ou tande? Manje manje ayisyen, yo te manje, èske se yon fi, yon fanm ayisyèn ki te, ou gentan konn sa m vle di la? Èske si gen timoun k ap gade videyo a? Ok. Èske se yon fanm ayisyèn ou manje deja oubyen se manje menm nan kilti la? Le de, le de se bon anpil. Pi bon pase brezilyen. Sa se yon lòt bagay. Bon, sa se vrèman enteresan. Sa w ap fè m pale yo. Non, fò pale, fò pale. Lè w nan mond dè zewo, pa gen timidite la, n ap pale, fòk ou pale. E kòman w te twouve eksperyans sa? Èske w wè se jemisman yo, èske se menm bagay lè fanm ayisyèn nan ap rele? Èske w twouve ke sitiyasyon an se menm bagay? Sa se diferan, diferan. Diferan. Ou pale de fi ayisyèn, pi dous, ou tande? Waw! Bon! Bon bagay nèt. Sa, se yon lòt bagay kè. Ah, verite. Verite. M pa konnen si w marye, si w gen fanm, ou m pa konnen sitiyasyon ou non. Si w gen yon relasyon avèk yon moun, men èske si w gen eksperyans avèk de nasyonalite? Mwen menm? Avèk Ayisyen, sa evidan, paske Ayisyen ou ye. Yeah, Ayisyen. Men avèk Brezilyen. E mwen, avèk Brezilyen. Avèk, ah, ou gen madanm ayisyèn. Yeah. Men kijan w ta fè pou gen eksperyans avèk yon fi brezilyèn si w gen madanm ayisyèn? Ou pa konprann sa, baz. M konprann sa di. m te fè eksperyans yo avan ke m te marye. Avan? Ok, mwen kwè. Depi ou di se avan, mwen kwè pawòl ou genyen. Avan maryaj m te fè eksperyans yo. Ok, ou konnen ou pa ta bay manti, wi. Non, nou pa gen manti. Ok, se sipè. M twouve sa vrèman enteresan menm paske ou di ke ou antre, la ou antre nan kilti ayisyèn nan bon. Paske ou konn manje a, ou konn manje medam yo fè a, e ou konn manje medam yo tou. Sa vle di ki sa, se yon bagay ki vrèman vrèman enteresan menm. Èske w ap panse menm, èske w ap panse kòmsi ou poko fè kou, ou poko pran fi, m ta di ke ou gen madanm, mari tout sa? M poko, m prèske, aktyèlman, prèske. Men ou prèske la, èske se avèk yon ayisyèn? N ap konnen, n ap konnen lòt, tande. Èske se avèk yon ayisyèn oubyen brezilyèn? Yon brezilyèn. Ayisyèn. Yon ayisyèn? Li ayisyèn li ye, wi. Bon, bon, se yon fanm. Tande, oh, jan li trete m, bon, pa egal, pa menm jan fi brezilyen trete mwen. Ok, bon bagay. Anfen, gen moun ki, mwen menm, gen moun, lè m ap gade e pale avèk de brezilyen, yo di ke nan kilti brezilyèn nan, lè yon gason brezilyen marye avèk yon brezilyèn, fi a pa pran angajman fè manje pou gason an. Epi, gon lòt bagay ankò, lè n ap travay, chak moun ka fè pa l. Pa egzanp, si mwen gen machin nan, machin nan machin pa m, madanm mwen gen machin pa l. Èske se konsa l ye? Èske se lè w pale avèk Ayisyèn ou byen, èske w pataje sa? Kòman eksperyans sa ye? Ok. M pa gen yon kout respons. Mwen bezwen eksplike tout bagay byen klè pou pyès moun pa vin gen konfizyon. Ok? Men, pou mwen, sa se, sa depan de moun. Sa depan de koup. Vwala. Ok? Tankou, nan kilti pa m, manman mwen avèk papa mwen, yo pataje menm bagay. Yo pataje machin, manman mwen ki fè manje, manman mwen ki lave veso. Men ou konn sa ki gen diferans, paske kilti a, l ap chanje avèk tan. Sa vle di, lontan pase, m pa konnen nan peyi Ayiti, mwen nan peyi Brezil te se konsa. Sèlman nèg ki travay deyò, sa vle di fanm rete lakay pou grandi pitit, tout sa yo, ebyen sa vle di li vin abitye pou fè manje, paske pandan mari l ap rantre lakay, li wè tout bagay vin prè deja. Nan sans konsa, yon kilti brezilyen ansyen, moun ki jodi a granmoun, yon ki gen plis ki 40, 45 an, li se konsa, tankou manman mwen ak papa mwen. Men jodi a, moun ki pi jèn, sa ap chanje, ou konn pouki? Paske fanm ki pi jèn, jodi a li gen plis opòtinite pou vin travay, sa vle di l ap jwenn endepandans pou li menm. Lè li di non, sa pa jis paske sèlman mwen fanm, mwen menm ki bezwen lave veso. De, tankou, lè w ap travay, mwen menm m ap travay, nou de ap travay, depi nou rive lakay la, poukisa sèlman mwen menm ki bezwen fè tout travay lakay? Mete ansanm. Men se de menm pou Ayisyen tou, de nos jours, yo fè sa. Mwen panse se yon bagay jis. Se mete tèt ansanm. Sa k chwazi byen viv yo tou. Ok, se menm jan. Sa chwazi byen viv yo. Yo mete tèt ansanm pou yo byen viv nan kay la, lave veso ansanm. Vin planeje, sa vin alèz, gen yon lavi konfòtab. Èske daprè ou, ou konnen Ayiti se yon peyi ki nan Amerik tou, pa sa? Eskize m? Ayiti se yon peyi ki nan Amerik la. Yeah, nan Amerik. Nan Amerik Santral. Nan Amerik, vwala, se sipè. Amerik Santral epi ki baze nan Karayib. Repiblik Dominiken, Jamayika, Kuba. Bon, ou konn peyi a byen. Èske nan tèt ou ou konn di waw ou anvi vizite Ayiti? Oh, anpil, baz. Mwen, ou tande? Èske lè w anvi vizite? Pandemi sa tèt chaje. Depi pandemi pase, m ale Ayiti menm. Mwen prale Ayiti menm. Ou prale Ayiti? Wi, wi. Bon, ok, nan ki objektif ou prale Ayiti menm? Eskize m? Nan ki objektif oubyen nan ki ide ke ou vle ale Ayiti? Ah, tout objektif man, pou vin alèz, ou tande, mwen santi mwen lakay mwen, ou tande, paske tande yon bagay, fanmi mwen, manman mwen, fanmi ki pase mwen, tankou gran papa, granni mwen, yo nwa. Sa vle di mwen desandan de nwa. De moun ki te esklav nan peyi Brezil. Ok. Ou tande? Lè nou te gen esklavati la. Yeah. Ebyen, sa vle di gen anpil bagay mwen vin reyalize ki similè, ki nan kilti gran papa m. Lè Ayisyen yo vini nan peyi Brezil, mwen wè ki gen bagay ki similè. Se diferan, wi, paske lòt peyi, kote lwen, etsetera, men Gen anpil bagay ki similar. Nou pale wo, nou bay blag, nou fè dezòd, men tout bagay avèk sante, tout bagay avèk limit. Vwala. Ou tande? Sa mwen renmen. Èske ou santi ke nòmalman ou gon bagay ou manke, se nan nwa, nan fanmi nwa ke ou santi ke ou ka jwenn li, paske ou di pa gran paran w yo te nwa. Wi. Èske sa fè w panse avèk maji nwa ayisyen an, ki se yon bagay ki vrèman fò? Ou konn pale de maji nwa? Maji nwa? Maji nwa. Maji, sa vle di tempero an pòtigè. Sa ou mete nan manje a. Non, non e magi. Se pa magi. Magi, maji. Maji. Oh, tankou vodou. Vodou, yeah. Ok, ok. Èske sa atire w tou, piske yo di. Genyen, men tande, nou nan sul, peyi se yon, Brezil se yon gwo peyi. Vwala. Ou tande? Ebyen, sa vle di nou gen anpil varyasyon. De kilti. De kilti. Kote nou rete la, Balneário Camboriú, se yon kote ki se desandan de italyen e de aleman. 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 Sa vle di, si nou soti kounye a nan Kafou Lahi, eksepsyon ayisyen yo, men tout brezilyen, majorite yo se blan anpil, anpil. Se vre? Ebyen, sa vle di, nan nò peyi Brezil te gen plis esklav. Nò Brezil, èske la Bahia ye? Bahia. Gen anpil pèp ki nwa. Ebyen, nan Bahia, ou ta jwenn moun ki gen maji. Ki sa soti nan kilti afriken. Men la menm, m poko wè sa. Kote nou rete an, m poko wè sa. Vwala. E nou konn p ap rete twòp paske nou pral fè, m ap poze w anviwon 2 kesyon ankò. Ok. E pou kiryozite w gen pou al Ayiti a, byen ke w deja gen yon mennaj ayisyèn, pa sa? Wi. Èske ou santi ke se plizyè ou ta eseye goute pou ta wè ki dousè yo vrèman oubyen se youn nan sèlman ou satisfè avè l? Twòp kreyòl ap pale avè m. Mwen bezwen aprann plis vokabilè. Ok, bon tounen, bon tounen. Ok, mwen di w ke, èske Ayiti w anvi ale a, se pou kapab fè eksperyans, ou konn eksperyans? Wi. Eksperyans avèk lòt fi ayisyèn. Ou anvi manje lòt fi ayisyèn. Pa manje, pa manje, manje lòt fi ayisyèn. Look what kind of question, Manje lòt fi ayisyèn menm. Kesyon w ap poze mwen, w ap fè m wont devan kamera, ou tande? Mwen panse, wi, sa se yon bagay demen sèlman Bondye ki konnen. Sa se yon bagay mwen poko konnen. Mwen se yon moun mwen pa renmen bay manti. Depi mwen antre nan yon relasyon serye, sa se yon bagay mwen poko antre, men depi mwen antre nan yon relasyon serye, m ap kenbe serye, sa vle di mwen pa pou lòt fi, mwen pou fi mwen genyen sèlman. Konsa mwen panse. Sa pa yon bagay brezilyen, sa se yon bagay pèsonèl ki mwen konsa. Sa se karaktè m, ou tande? Ok, ou vle itilize sa k di, yon sèl fanm, yon sèl gason. Yon sèl fanm, yon sèl gason. Ok. Pandan mwen antre nan yon relasyon serye. Men avan mwen antre nan relasyon serye, si mwen vwayaje Ayiti, sèlman Bondye konn kisa m ta fè. Dezòd, m pa konnen. M ta kraze, ou m ta mache nan tèt. M pa konnen sa m ta fè. Ou tande? Wi, mwen onèt, m pa bay manti. Non, m dakò avèk ou, sa se onètite. E gen yon bagay ki di tou, li enposib pou chwazi youn nan youn. Ou konn mo sa? E vre. Pou yon sèl bagay pou chwazi youn ladann ankò. Il fo ke w gen anpil. Pa egzanp, si w ta vle yon fi ayisyèn, èske w panse ou ta dwe gen anpil fi ayisyèn nan men w pou ka chwazi kisa k pi bon pou ou pran? Èske w panse yon sèl lè w chwazi a sifi? M panse tout nan lavi se eksperyans, sa depan de laj ou genyen. Tankou mwen menm mwen gen 23, pou mwen, mwen jèn pou vin pran yon maryaj. Men mwen konnen gen moun ki gentan marye lontan, tankou 18, 16 an gen moun ki marye nan peyi Brezil. Ok, sa depan de chwa ou gen pou lavi. Men pou mwen, mwen panse mwen vle vwayaje, mwen vle etidye, mwen poko antre nan inivèsitè, ou tande, paske se yon bagay chè nan peyi Brezil. Mwen se yon moun, m pa rich, m pa boujwa, ebyen, ou tande, mwen gen anpil rèv pou vin reyalize avan mwen vin marye. Ok, se byen. Se konsa mwen panse jodi. Sa se vrèman enpòtan paske avan, paske pou yon fanm, se yon chay ki vrèman lou. Toutan ke ou pi prè, li pi bon pou ou. Wi. Ok, bon, nou pral tèmine pa fini nèt. Petèt jodi a, nou kapab fini avèk yon bout videyo konsa. Aprè, nou gen lòt n ap fè. Paske w ap toujou ansanm avèk nou. Ou se yon jèn brezilyen ki vrèman enterese avèk kilti ayisyèn nan, ki montre ke ou vle antre. Ebyen, nou menm n ap ouvri pòt la ba ou, w ap antre. E n ap pataje anpil bagay ansanm, n ap aprann de ou, w ap aprann de nou. E pou n fini, kòm ki konsèy ou kapab bay avèk jèn ayisyen k ap tande w, paske gen anpil ayisyen ki pral tande w la. Depi Ayisyen ki pa rete nan peyi Brezil, depi ou anvi pou vini vizite Brezil, pa kite moun pou di ou Brezilyen se yon pèp ki rasis, paske si te gen yon moun ki te di ou sa, sa vle di li te gen yon eksperyans ki mal nan peyi Brezil, men sa pa vle di tout Brezilyen menm jan. E mwen menm, mwen se yon moun, mwen di pou tout Brezilyen yo, pa tout Ayisyen ki menm jan. Pou nou pa fè yon stereotype, I would say in English. I don't know how to say that. Ou mèt pale. Mwen manke vokabilè an kreyòl. That, yeah, this is a kind of stereotype, you know, and I don't like it. Ok. Ou pa ka di l an pòtigè? Estereótipo. Prèske menm jan. Estereótipo, stereotype. Ok, ok. Mesi ap tonbe, ri. Ok, relax. E se te vrèman yon reyèl plezi pou ke nou te ansanm avèk Raphaël, ki se yon Brezilyen, ki dakò antre nan gwoup sa ki se Monde des Héros, jis pou nou pataje e fè yon echanj kilti, pou ke li entegre ansanm avèk nou, pou nou travay ansanm sou anpil bèl pwojè ki genyen. Zanmi pa m, nou di w anpil mèsi paske ou dakò rejwenn nou e ou te dakò reponn avèk envitasyon sa. Ok? Mèsi. One love.